Konsa. Oh, oh. Epi ou fout mwen zoklo konsa. Oh! Oh, kòmandan! La, ou pral pran prizon a pèpetite. Ça va? Ça va, chérie. Bagay. Wi, gen bagay. Sot byen pase. Ah, byen pase, vre. Men mache m pa ka mache, non. Oh, dòmi m pral dòmi la lè m rive. M pa ka kanpe la ankò, non. Se kouche m pral kouche la. Paske kò m kraze. M pa kapab, non. W ap travay, fanmi? Wi, bèl bòs, kote w ap rive la? Yo, bebe, kote w prale? W ap tou al lakay oubyen w ap pral nan travay ou dirèkteman? M ap tou al lakay mwen. Fò m al kouche, m fatige. Ah, m santi sa vre. Ah, bebe, m p ap ka leve w met sou moto a. W ap ede m. Nou toule de fatige, w ap ede m. M ap ba w yon ti kout men kanmenm. Kote non, bèl madam? Ok, cheri, ok. Avanse, cheri, avanse. Oh, la sa mwen bouda madanm mwen. Oh! E pa mwen bouda madanm mwen, men. Kote w men? Oh, mwen menm te ka tiye w, mwen te ka chire figi w kout pwen, frè. Alò, pou nou, kot frè mwen, kot frè mwen? Ou ale frè nan pou an mwen pou de frè. Hey! Sa k pase la? Misye manyen bouda madanm mwen, kòmandan. Poukisa briganday sa bò lari a la? Misye manyen bouda madanm mwen, m ba l on zoklo. Oh! Ki lalwa ki di konsa menm pou moun fè revandikasyon dirèk san lajistis? Non, kòmandan, m ap peye moto, misye pa ka manyen bouda madanm. Zanmi, kòman w fè manyen bouda nèg, madanm nèg la? Kòmandan, pawòl pa pou ou. Soutni m ap soutni l. Oh! Oh! Soutni m ap soutni l. Bòdè, gen plizyè ka nan jan de faz sa yo, Megby. Megby, nou p ap kouri fò pou n ka fè yon bon analiz. Bon ankèt. Gad lajè ponyèt ou. Poukisa w frape men nan tèt li? Paske l manyen bouda madanm mwen. E pa fout li manyen. Men ou menm, poukisa w manyen madanm li? Gen sòt de manyen. Ou pa sipoze. Gen fason manyen l la ki ilegal. Paske prenan de ka si w t ap soutni l, ou te just manyen dèyè l. Konsa! Ey, kòmandan! Ey! Epi w fout misye yon zoklo konsa! Oh! Kòmandan! Se mwen w ap ban m zoklo tou? Non, se pou ankèt la wi zanmi, fè silans. Fè silans. Ou pati pou 20 tan prizon. Oh! Wi, jan w tande l la. Ou pa gen dwa frape misye, paske lalwa pa garanti sa, zanmi. 20 tan w di, kòmandan? Wi. Wi. On zoklo 20 tan? Oh! Misye pran lalwa pou jwèt, Megby. Ok, imajine le ka ankò ke madanm ou, misye soutni l ap soutni l, sipò l ap ba li pou moute moto a, li te frape l pi flagran konsa. Oh, oh! Epi ou fout m on zoklo konsa. Oh! Oh, kòmandan! La, ou pral pran prizon a pèpetite. Eh, Megby? Pèpetite. E kòman nou te ka retranche ka sa la, Megby? Non, jan n ap fè a la, si misye frape bouda madanm misye konsa. Epi l bay misye yon zoklo konsa. Non. Ou la pou 100 tan prizon. Non, pèpetite. Ah, pèpetite? Yeah. Ah, ou la. Kounya m pa konn si sa w gen pou defann ou la, paske ou frape jèn nonm nan l ap kriye, e madanm ou di misye tape dèyè l vre. Kounya la m pa konnen, Megby, m pa konn kiyès w ap arete an premye la, mwen. Mwen sivil jodi a wi. Non, fò misye ta moutre n kòman misye fè aksyon an. Non, misye pral. Li menm pou arete kòmandan. Bon, Mexico. Silans, madam. Misye vini tape bouda madanm konsa. Mwen m ap fout misye l konsa. M pran 100 tan prizon, misye gen 0 tan lavi li menm.